Mwen salye nou maten an nan non Jezi. Benediksyon Bondye avèk nou maten an. E se yon privilèj, se yon gras Bondye fè nou pou n kapab pataje pawòl li. E benediksyon Bondye sou tout moun e ki pral tande e mesaj sa a ou e dyalòg sa a, ke yo jwenn yon pawòl pou lavi yo. E dans le nom de Jésus de Nazareth. N ap fè lekti, se nan Matye chapitre 25, e n ap li 13 premye vèsè yo. Matye chapitre 25, vèsè premye a 13, pou n kapab e eksplike w e un peu de e istwa e parabòl e sur les 10 vierges. Bondye beni w. N ap li pawòl Bondye a nan non Jezi ki gen tout pouvwa. Alors le royaume des cieux sera semblable à 10 vierges qui, ayant pris leur lampe, allèrent à la rencontre de l'époux. Cinq d'entre elles étaient folles et cinq sages. Les folles, en prenant leur lampe, ne prirent point d'huile avec elles, mais les sages prirent avec leur lampe de l'huile dans des vases. Comme l'époux tardait, toutes s'assoupirent et s'endormirent. Au milieu de la nuit, on cria, Voici l'époux, allez à la rencontre. Alors, toutes ces vierges se réveillèrent et préparèrent leurs lampes. Les folles dirent aux sages, Donnez-nous de votre huile, car nos lampes s'éteignent. Les sages répondirent, Non, il n'y en aurait pas assez pour nous et pour vous. Allez plutôt chez ceux qui en vendent et achetez-en pour vous. Pendant qu'elles allaient en acheter, l'époux arriva. Celles qui étaient prêtes entrèrent avec lui dans la salle des noces, et la porte fut fermée. Plus tard, les autres vierges vinrent et dirent, Seigneur, Seigneur, ouvre-nous. Mais il répondit, Je vous le dis en vérité, je ne vous connais pas. Veillez donc, puisque vous ne savez ni le jour ni l'heure. Pawòl Bondye vivan. Amèn. Bondye beni w maten an. Mwen kontan, se yon privilèj. Waw, Bondye fè nou yon gwo gras malgre e anpil moun anba presyon, anpil nasyon e anba gwo e nan gwo difikilte e pa rapò avèk e pandemi kowona e viris e k ap fè raj. Men Bondye fè nou gras e nou kapab e pataje pawòl li ansanm avèk nou, tout moun ki kapab tande e pale kreyòl. Nou toujou repete l konsa, e se paske e dyalòg la se an kreyòl li fèt. E mwen salye w maten an nan non Jezi de Nazarèt, e nou pral e vrèman pataje avèk ou e yon kout an mesaj paske nou konnen se sou WhatsApp e li prale e vrèman pataje. Memwa telefòn yo pa tèlman gran e pa tèlman gen anpil kapasite e sa vin fè nou pa prale twò long ansanm avèk ou e pou kapab e tande e jwenn yon bagay pou lavi nou maten an. Alelouya. E nan Matye chapitre 25, e anpil moun konnen istwa e yon parabòl e Jezi li te pataje e nan pakou li e avèk e disip li yo e pou l te kapab eksplike yo konparezon e avèk an wayòm Bondye a. E maten an ankò, nou pral vrèman fè yon kout dyalòg de li. Se pa ajoute, ni retire, ni entèprete nan fason pa nou, paske E pa ajoute ni retire, ni entèprete nan fason pa nou. Kòm nou di, paske Labib li menm, anpil moun chwazi pou yo ede Bondye. E m ta di ajoute kèk bagay nan Labib. Non. N ap sèlman eksplike w e kèk bagay kòman w kapab prepare w e nan preparasyon. Yon moun ka toujou an preparasyon. E yon moun ka toujou e fè dè preparasyon e petèt avèk yon randevou, e petèt yon elèv, yon etidyan, oubyen yon atlèt, oubyen m ta di yon moun k ap fè spò ou ankò ekip foutbòl yo, yo toujou fè spò, fè antrènman, yo prepare avan yo antrene yo, yo gen yon antrenè ki pou ede yo avan y al moute sur le terrain. Ebyen se menm jan gen yon preparasyon ou dwe fè maten an pou pa rate festen sa a. E se yon pwomès, se yon anons, yon motivasyon e pou kapab e prepare ou pandan e w ap prepare manje mete lakay ou, pandan w ap prepare e anpil an bagay, e anpil an ekipman e pou kapab e m ta di kenbe e tèt avèk pandemi sa k ap fè raj. Men ou prepare pou grangou, men ou pa prepare e pou retou Kris, ou bezwen prepare tou pou retou Kris pou pa rate e randevou sa a. Èske ou prepare pou festen an? Parabòl la eksplike nou sa se e yon e m ta di yon festen kanmenm e yon resepsyon e gen yon nòs. Waw gen yon epou ki gen pou vini. E ou menm, ou ka konnen antanke sèvitè e sèvant Bondye, kisa ou reprezante e nan tèks sa, nan parabòl sa. E paske, e nou di èske ou prepare pou festen an? E genyen e de preparasyon e ki vèn, e konsa tou, gen de preparasyon ki abouti a la reyisit. E gen moun ki mal prepare, gen moun ki byen prepare. Sa vle di ou bezwen yon moun ki pou gide w oubyen ou bezwen yon siperyè e ki pou ede ou nan preparasyon sa. Amèn. E Jezi li ban nou e bèl pawòl sa, e gwo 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 bagay li ban nou ki se labib, ki se pawòl nou, ki se levanjil, la bòn nouvèl, e anpil e moun chwazi e non presye sa yo e pou yo kapab e vrèman detèmine e chak moun ka chwazi men kòman yo rele l wi se labib wi la bòn nouvèl wi la pawòl wi bousòl wi machaswiv e se la ki genyen randevou yo se la ki genyen nan fason ki gen tout enstriksyon yo fason w dwe viv fason w dwe konpòte ou fason ou dwe aji ebyen labib li gen tout waw bib sa tèlman e prepare moun Ayayay lè map gade kantik an dè kantik e bib la montre w kòman wi pou menm cheri madanm ou avèk mari w sa vle di bib la li konplè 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 e nan sans la nou e di w èske ou kalifye pou festen an mwen konnen w an preparasyon an preparasyon gen moun ki nan lapriyè e gen moun tou ki pa pwofite okazyon sa e map pwofite di w gen dè okazyon ou bezwen pwofite. E gen moun ki pa t janm gen tan pou lakay li. Gen moun ki pa t janm gen tan pou l jene. Li travay ni lajounen, ni lannwit. Li pa gen tan ni pou vèy de nwi, li pa gen tan ni pou jèn, ni pou jèn de priyè. E sa vin fè, e moun nan, li sèch. E ou konnen gen moun ki soufri mal, malnitrisyon espirityèl. Paske li pa nouri. de prezans Bondye. Li pa nouri de pawòl Bondye. Amèn. E sa vin fè moun nan, nou ta li pa konprann moun sa toujou, e li gen Bib nan men l se vre, e se kòmsi li pote non frè, e se son de fo frè, ou fo sè, paske nou pa sou menm liy. Ou konprann? Paske li pa konnen sa pawòl Bondye di. E èske ou kalifye pou festen an maten an? Si twonpèt la sone kounye a, si Jezi Kris e di, e Bondye di wi, lè a rive, retounen vin chèche legliz, ou vin chèche moun ki fè volonte ou yo, vin chèche moun ou te chwazi yo. Èske ou kalifye pou festen? Èske ou menm w ap prè pou ale? E nan Matye 25, e vèsè 11, li di, mesye marye a, mezanmi, pou yon moun nan yon antrenman, ou pral, ou marye, ou di ke ou marye. E se resepsyon, paske moun yo pran tout bagay yo, yo mele fè youn. Gen maryaj, gen nòs. On moun gen dwa òganize yon nòs, on òganize yon festen, men poutan pa t genyen yon maryaj pou otan. Men, m fè yon diferans pou m kapab eksplike ou diferans ki genyen nan parabòl sa a. Maryaj la, li gentan fèt deja. Si yo ka klase, yo di gen epou e k ap vini, gen yon maryaj ki fèt deja. Ou konprann? E pa pale de fiyanse, pale de epou. Sa vle di, nou marye antanke sèvitè e sèvant Bondye avèk Kris. Men, nan nòs ki pral fèt la, se resepsyon maryaj la. Pou m ta di mwen se madanm marye, mwen se epou Kris, tandike m resepsyon an ou nòs la pou m pa ta patisipe ladan l. Èske mwen se yon vrè epouz? Oubyen kòman mwen kapab konsidere tèt mwen? E gen moun ki pa kalifye vwe. Amèn. Gen de preparasyon ou dwe fè. Pou m prepare pou m ta marye, pou m fin marye, kounye a mwen di mwen marye, kounye a lè nòs la, pou m chwazi pou m ta kapab rantre avèk, avèk, avèk lamarye a, avèk epou a. Kounye a la se lè sa a pou l ta di li pa konnen m, se pa avèk mwen. Amèn. Gen yon pakèt dife, gen yon pakèt, anpil e bagay nou kapab, ki kapab koz sa. E, premyèman, antrènman yo konn pa byen fèt. Preparasyon yo pa byen fèt. Ou ka prepare se vre, men w pa kalifye. Dezyèmman, moun yo konn degize. Moun yo konn degize. E se sa, anpil moun Bondye, Jezi p ap rekonèt. E yo p ap rekonèt, e l p ap rekonèt yo vre. Amèn. Li p ap rekonèt yo. Imajine w, Kiyès ki kreye w? Bondye kreye w. Nou prale yon kote ki trè senp. N ap pran yon egzanp. Kiyès ki kreye w? Jezi. Èske l pa konnen w? Wi, li konnen w. Kòman l te kreye w? Li menm ki kapab eksplike w. Sèlman, ou wè atravè Labib, e kòman Bondye li menm li vrèman e prepare, men sa l fè, men sa l fè pou l kapab fè Adan e Èv, oke, moun kapab eksplike w sa. Men, mwen vin wè Bondye konnen chak moun. E nou fè yon sèl nan lespri, men nou pa menm. Nou vin ini nan Jezi, men nou pa menm. Rezon k fè nou pa menm. Lè w gade, lè w ale nan yon atelye blòk, kote y ap fè blòk, gen blòk 10, gen blòk 20, gen blòk 15. E imajine w, blòk moul ki fè blòk 10 la, lè yo mete ajil la ladan l oubyen mòtye la, lè yo moun ki nan peyi ki pale espanyòl yo, e kòman mèskla, Lè yo mete yo ansanm nan moul sa, w ap wè tout blòk ki soti ladann nèt, se blòk 10. Nan moul 15 la, tout blòk ki soti ladann, w ap wè yo mezire 15. Yo mezire 20. Men nou menm, nou pa gen menm fòm, nou pa gen menm koulè, men poutan nou fè yon sèl nan Jezi. Gen yon idantifikasyon sèlman nan Jezi. E gen moun Bondye p ap konnen pa rapò avèk konpòtman n, langaj li, ajisman n, abiman n, paske yo degize. Gen moun Bondye p ap konnen paske koulè Bondye te voye l la, li chanje koulè. Bondye konnen Jezi, petèt Jezi te marye avèk yon bèl negrès. Konprann? E poutan, maryaj la fèt, moun nan se manm de legliz, li nan gwoup, li batize, e petèt, m pa konnen ki pòs li okipe. E poutan, nan mwatye wout, li degize. Li te yon negrès, li vin yon grimèl dekale. Ou wè kout dwèt li, tout ponyèt li, la ou pa ka twonpe li, yo rete tou nwa. Imajine w, mwen te marye avèk yon dam nwa, mwen vire m al fè yon ti tan, m al fè yon preparasyon. E petèt kay la pa t ko fin asire. Petèt m pa t vle ret nan fèm. Mwen te vle pou m te prepare kay. Kounye a m al prepare kay la. Tounen mwen retounen. Mwen jwenn se yon blanch. Mwen jwenn kò l se koulè m te kite a. M ap di non. Se pa madanm pa m nan m te marye a. E w ap wè gen kèk moun. Paspò ki fèt pou dizan yo. Aktyèlman la, gen kèk moun k ap gen viza sou paspò l. L ap, li gen pou l vwayaje. L ap gade paspò a, y ap gade l, y ap di se pa li menm. Li p ap kalifye menm avèk paspò ki gen non l nan, paske li degize. Koulè ki nan paspò a, se pa li menm. Moun ki nan paspò a, se pa li menm. Gen yon pakèt nan mesye yo ki konsa tou. Yo te marye san cheve. Men aktyèlman, Lè yo gen pou yo reprezante avèk paspò a, ou wè koulè moun nan, vizaj moun nan tankou zoranj si, tèlman n jòn, li chanje koulè, li metamòfoze nan yon sans diferan. Konprann? E moun sa a, ki kote yo pral konnen? Lè yo gade ou menm avèk yon cheve long, lè fini tandike nan paspò a, cheve w te kout. Nan paspò a, ou te nwa. Nan paspò a, pa t gen perik. Nan paspò a, pa t gen grèf. Nan paspò a, cheve w te kout. Se yon egzanp mwen pran. Kòman ou ka pa kalifye avèk pyès, swadizan ki se pyès pa w la? Èske w kalifye pou festen an maten an? Èske w prè si twonpèt la sone kounye a menm pou w kapab ale? Amèn. E m ap di w, pou n agrandi kad la, e randevou yo, Bondye, randevou yo diferan. Bondye pa fè bagay yo menm jan avèk tout moun. Bondye fè bagay yo diferan pou chak moun, men se lavi li bay. Men se restore l restore, se libere l libere. Se sanktifye l sanktifye, se lave l lave, repare l repare. Ou ka reyalize sa? Jiska mentnan nou gen yon chans. Bondye pa gen plan kraze non, Bondye gen plan restore jiska prezan. L ap restore w. Ou wè kisa Bondye fè pou l pa bliye w, pou l sonje se ou menm menm. Hum. Ou pa wè gen moun Bondye ka chanje non, men premye non an li rete la. Depi lè ou aksepte Kris, depi lè w te fèt, ann ale, ann retounen a la baz, depi lè w te fèt, ki non manman w ak papa w te ba ou? Menm non an. Ou pa wè kisa Bondye fè? Li mete yon prefiks li ajoute sè entèl, pastè entèl, evanjelis entèl. Li pa gen yon gen yon referans li kite. E m ap di w, Bondye pa rele w. Kite m retounen pou m di moun ki marye yo. M vin santi pou m foure, pou m rantre, e pou m ka eksplike sa m bezwen eksplike la. Bondye pa rele yon, si Bondye chwazi nou avan la fondasyon di mond, Bondye m santi, Bondye pa rele w an madam non. Bondye rele w nan non jèn fi w. Bondye rele w nan non menm papa w avèk manman w te ba ou a wi. Ou pa wè sa? Si e lè w fin marye l te rele w. Lè w fin marye l te gen zye sou ou. Lè w fin marye, li te gentan konnen ki moun w ap ye. Men poukisa pou m ap degize? Poukisa pou m ap chanje non? Poukisa pou m ap chanje kalite? Bondye ki gen dwa chanje w. Lè l chanje w la, se restore l restore w. Se repare li repare w. Li pa elimine w. Li sèlman repare w pou yo wè glwa l la pou yo di, men moun yè a, men se menm moun nan. E sa fè l kite w avèk non an, li pa chanje non, li ajoute yon prefiks devan non an, li ba w yon non konpoze aktyèlman. Bondye beni w. Amèn. Bondye fè bagay yo diferan. Ou gen yon randevou, se vre. Prepare w pou randevou a. Prepare w. Gen yon lye y ap tann ou. Gen yon kote Bondye ap tann ou. Se pa yon kote fizik. Ayayay. Se pa yon kote fizik. Se pa yon kay. Gen moun aktyèlman la ki atè. Poukisa yo atè? Se paske yo kwè nan asanble. Yo te di yo se kretyen, pa t gen yon relasyon pèsonèl avèk Bondye. Yo te gen relasyon foul. Yo te gen relasyon e pil moun vin danse, vin vole. Kounye a mennen tout senbal, tout gita, tout bandyo, tout tanbou, tout nèt yon kote jwe lakay ou. Pa vin danse, se adore pou adore. Amèn. La ou ka sèvi Bondye pèsonèl, kote parazit yo, kote moun ki t ap pran woulib yo, kote moun ki te depan de yon lòt moun, kote moun se priyè moun ki te kenbe l. Men m ap di w, maten an, ou bezwen mennen yon vi relasyon pèsonèl ou avèk Bondye. E gen yon pawòl mwen konn repete, e nan yon foul moun ki reyini, Dye e gade chak grenn moun endividyèl avan n wè foul la. Bondye pa gade foul la an premye, li gade chak grenn moun. Aprè l fin gade chak moun separeman, lè fini li wè foul la ansanm. Sa vle di, si ou pa t prepare pèsonèlman, ebyen, nan foul la tou, ou pa prepare non. Ou pa ka prepare, ou pa fè pati nan moun li mete ansanm nan non, nan asanble a. Lè m ap pale de foul, se pa vye foul la non, e pa foul li retire w la non, kote l pran li mete nou apa, nou lè kretyen, nou lè sèvitè, nou lè sèvant de Dye. Amèn. Bondye fè bagay yo diferan nan Jan 5, vèsè 6 a 8. Ki sa k rive? Gade, ann ale nan istwa nonm bò pisin nan. Anpil malad reyini, anpil moun yo la, yo vin chèche gerizon. Konprann? E pisin nan, li gen pou l ajite, dlo a gen pou l bouyi, yon zanj Bondye desann, moun ki lage kò l an premye a, li geri. Waw! Gade yon konpetisyon. Fò w vyolan la. Fò pou w prepare, fò zye w fikse nan pisin nan pou w wè lè l ap bouyi a. Pandan zanj la ap desann nan dlo a, si zye w pa nan pisin nan, ou p ap wè non. Ou p ap konnen non. Kisa w pral konnen? Kisa w pral wè? Zye w toupatou. Pandan prezans Bondye ap manifeste, zye m on lòt kote. Pandan prezans Bondye ap manifeste, m ap gade yon moun k ap rantre. Gen moun, pandan moun ap rantre legliz la, depi nan pòt la l kòmanse pran w. Zye l, se kòmsi m pa konnen se yon lavaj l ap fè, m pa konn ki preparasyon l ap fè. Li gen pou l vire kou l jiskaske se de rega l ki pran moun nan depi nan pòt la. Rega l se yon akèy, li akeyi moun nan, lè fini li pote moun nan avèk plim zye long li a, lè fini l al met moun nan chita. La tèt o pye l gade l. Ou retire moun, ou mete moun deyò legliz wi poutèt sa. Lè sa a, pandan w ap gade moun nan k ap vini nan pòt la, lèfini prezans Bondye ap manifeste, pisin nan gentan ajite, e dlo a ap bouyi pou ta lage kò w, men piske zye w on lòt kote, zye w pa t nan pisin nan, ou pèdi okazyon sa. Amèn. Mwen ankouraje w maten an pou kapab konnen Dye fè bagay yo diferan pou chak moun. Dye pa inifòm. Bondye pa fin abitye ansanm avèk mwen, mwen sèvant Bondye, mwen abitye avèk. Bondye pa nan bagay konsa. Li pa t ap mande pèseverans. Se chak jou, chak minit, chak è, ou dwe rete nan volonte Bondye, ou dwe rete nan lapriyè. Bondye fin abitye ansanm avèk moun, sa w bezwen priye fè? Sa w bezwen pèsevere fè? M konnen w sove deja. Nan ki afè li Labib ou te ye? E vre! Bondye pa fin abitye ansanm avèk moun. Se fè sa w gen pou fè a. Ebyen poukisa ou kontinye ap jene? Poukisa nou kontinye ap priye? Se rete, rete dans la persévérance. E m ap vin gade, mwen pa di se sa l ye non. Men mwen te fè yon tan nan lekòl an Ayiti. N ap travay nan matematik, papa. E konn trete matematik engra. Ou dwe ladann kif kif. Ou fè yon nonb de tan la ou pa manyen baton krè a, ou pa travay. Gen kèk demonstrasyon ou bliye. Ou bliye. Matematik pa janm fin abitye avèk moun. M gentan konn sa. W ap manje pwent zong ou kanmenm. Gon refleksyon pou fè pou retounen. Gon teyori pou pase avan pou rezoud pwoblèm nan. Eksperyans veki. Atansyon, gon preparasyon ou dwe fè paske Bondye pa fè bagay yo menm jan. Ou wè moun ap tann dlo a bouyi, lè fin Bondye, pa, Jezi parèt an kote nonm nan, lè fin li di, pran nat ou. Ayayay, pran nat ou, mache ou ale. Poutan lòt moun yo ap ret tann, se tann pou yo tann zanj lan desann nan dlo a, lè fin li di lòt la, ale. Ah, ou wè, chak moun gen preparasyon pa yo, ou gon apèl trè espesyal, gon fason Dye pral fè l pou ou, li pa menm jan avèk sa entèl te fè a. Anpil moun san sipò, san fòs, y ap vin mande kèk bagay ki pa menm nan liy nan menm. Bondye fè m menm jan avèk apotre Pol. Fè m menm jan avèk, e vre! Fè m menm jan avèk apotre Pol. Ou t ap sipòte prizon sa a la ou menm? Ou pa t ap gentan vire do bay Bondye. Gen yon bagay, di men sa mwen konsèy mwen ba ou. Mande Bondye pou Bondye fè w menm jan li te genyen pou l te fè w la nan plan l gen pou ou a, nan syèk w ap viv la, nan kominote w ap viv la, nan vil w ap viv la, nan peyi w ap viv la, nan sosyete w ap viv la. Bondye prepare w pou kote w ye a. Si l ap voye w, l ap ba ou yon nouvo mesaj pou kote w prale a. L ap ba ou yon konpòtman pou kote w prale a. L ap ba ou yon pawòl pou kote w prale a. Men Bondye ap prepare w pou vil kote w ye a, pou zòn kote w ye a, pou kominote w ap viv la. Nan syèk ou ye a, se pou sa menm Bondye prepare w. Apot Pòl pase deja nan syèk li a. Oke? Levanjil w ap preche kounye a menm. W ap preche l avèk nasyon w ap viv la. M pa konn konbyen lang ou pale. M pa konn nan ke, avèk, devan ki lòt nasyon ou preche deja. Men m ap di w sa, gen yon preparasyon ou menm ou dwe fè. Bondye pa fè bagay yo menm jan avèk tout moun. Rete tann dlo a. Pran nat ou, ale! A! Nonm bò pisin nan te gen plan, plan pa l nan lòm ni, se dlo a l t ap tann. Li t ap tann dlo a bouyi. E l pa gen moun ki pou lage l nan dlo a. Gon kesyon Jezi te poze l. Men ou menm, ou ka lage kò w, ou ka lage kò w olye w fè yon vyolans ou pa vle. Degaje w maten an. Bondye fè bagay yo diferan. Pa gade sou afè moun, gade sou dosye pa w la. Gade lavi pa w, relasyon pèsonèl ou avèk Bondye. Pa gade relasyon moun. Gade ou menm. Gade ou menm ki kote Bondye ap sèvi avè w, ki sa l pral di w. Nonm bò pisin nan pa t konnen si e nat li l t ap pran pou l ale non. Li t ap tann de moun oubyen kat moun pran nan nik vòltije l nan dlo a. E m ap vin fè yon analiz, konbyen moun ki lage kò yo nan pisin nan, ki soti yo pa geri. A wi, paske a la segond premye moun nan tonbe, ou pa konn konbyen moun non k lage kò l pandan premye moun nan fin tonbe. Yo soti tou mouye, men yo pa geri. Ki kote yo te plonje? Nan menm pisin nan. A waw! Tann dlo a bouyi, lage kò m nan pisin nan, premye moun ki plonje a, li geri, tandike Ayisyen, frè m ak sè m yo, m ap viv imaj la tankou yon videyo, gen moun ki plonje nan pisin nan ki pa geri, ki soti mouye nan menm dlo a, men zanj la gentan fè travay li gen pou fè a avèk premye moun nan. Tann tou pa w la. Gen de lè nou prese. Amèn. Mwen vin santi Bondye pa gen menm randevou a tout moun. Li fè l diferan pou chak moun. Poutan, menm Bondye a. Menm Bondye a. Li pa gen menm randevou a tout moun. Li fè l diferan. Bondye te rele nou menm kote. Gen moun se pa sou kabann lopital li pran l. Gen moun se pa aprè yon aksidan, gen moun se aprè tranbleman de tè la, gen moun pandemi an la ki eveye l wi. M pa di ni moun ki te deyò, ni moun ki te le anndan yon legliz lokal. Pase anpil moun ka anndan legliz lokal la, lè fini li pako janm ranje pye l, li pako janm yon sèvitè Bondye, li pako janm yon sèvant Bondye. Bondye pa gen menm randevou avèk tout moun. Bon, li gen menm randevou ansanm avèk tout moun lè fin li di gen moun l ap pran yo, e gen sa k ap dòmi, gen sa se nan jaden l ap ye, lè twonpèt la sone wi, lè l vini, gen sa, e gen de moun k ap, k ap, k ap rale yon wòl moulen, lè fini youn prale sa k prepare a, ou wè, ou wè, ou wè, ou wè, gon rasanbleman k ap fèt. Gen yon rasanbleman k ap fèt. Prepare viv chak jou kòm yon dènye jou. E se sa ki enpòtan pou mwen menm avèk ou maten an. Prepare lavi w. Prepare lavi w. Prepare lavi w. Gen moun ki pè soufrans. Gen moun lè yo gentan likide lontan. Grangou pa dous. Kòm gen moun se pen sèlman yo viv. Gen moun ki priye, 1 lè pa gen anyen. Gen moun la, yo nan sanktifikasyon, yo nan fidelite. Y ap viv nan fidelite, wi. Paske yo pa ka sòti al fè pa chat la. Gen moun la, si yo mèt la sone, yo prale, wi. M pa konn si yo konfese, pase kote yo konn al pandye a, kote yo konn al likide levanjil la, kote yo konn al sal kò yo, yo panse se levanjil y ap sal la. Levanjil rete levanjil, levanjil rete sen, levanjil rete pwòp. Se ou menm k ap sal kò w, ou menm k ap degize, ou menm k ap pachiman, men Jezi rete Jezi. Levanjil rete levanjil. Bondye rete le Dye sen, le Dye enkonparab. M gen de moun yo konn ap di konsa, w ap sal levanjil la wi. Se vre. Moun pa ka sal levanjil. Non, ki moun ki pral sal Jezi? W ap sal kò w, w ap sal lavi w, e pa levanjil w ap sal la. Levanjil rete sen, levanjil rete pwòp. Gon preparasyon ou dwe fè. Ou fè twòp va e vyen. Aktyèlman la fè rezèv e mwen ba w garanti moman sa se nan moman pou moun anpile jèn, anpile vèy de nwi. Mete yo la pil sou pil. Anpile bon jan, ou menm ki pa janm pataje, pandan vwazen w nan an karantèn menm jan ansanm avèk ou, lonje men ba li. Sa ou gen pataje avè l. Ou pa t janm gen tan pou te pataje. Ou pa t janm gen tan kote moun te wè w. Ou antre bonè, ou soti bonè, ou antre ta. Men kounye a la ou anndan kay la, yo tande w. Vwazen an konnen w la. Lonje men ba li. Tout se preparasyon. Tout sa yo nèt ava sèvi. Gaz. Y ap sèvi w rezèv. Ou pa t gen tan pou te jene. Ou pa t gen tan pou vèy de nwi. Ou pa t gen tan pou te dyaloge avèk zanmi, avèk fanmi. Men kounye a, fon ti rele yo non. Travay la pa t ba w tan? Ebyen, men ni pandemi an ba w tan. Kowona ba w tan. Ou lakay la wi. Degaje w! Ou wè sa w ka fè. Prepare lavi w fanmi m. Èske w prepare pou festen an? Èske w kalifye pou festen an? Pa bliye, ou ka toujou prepare, ou pa kalifye. Paske tou depan de preparasyon w fè a. Hum! Èske w kalifye nan preparasyon, fè dèzane w ap prepare, lè fini pou w pa kalifye? E menm jan avèk yon timoun ki lekòl, li fè tout ane a li pral lekòl, nan egzamen final la, li pa pase. Ebyen, sa w ka fè? Blanchi, sa w ka fè? Pa gen pase anba, pa gen bay lajan anba. Sa se moun k ap korije a, moun ki nan pòt la, li konnen w, li konnen prezan w, li konnen pase w, li konnen fiti w. Li konnen w. Prepare lavi w. Maten an gen yon preparasyon w dwe fè. Gen yon preparasyon w dwe fè. Ou prepare se vre. Èske w kalifye? Wi. Èske w kalifye? Hum. Nou konn bouke lave wi. Men rad la pa pwòp. Hey! Sa bèl. Rad la konn pran menm 2 savon pran fab men li pa pwòp. Gen yon preparasyon w dwe fè. Nou renmen w maten an, Jezi renmen w plis ke nou. Wi, menm si m te mouri pou ou, mwen pa ka ba w lavi etènèl. Pastè yo ka bouke mouri, ka pare yon kou pou ou. Wi, pastè yo ka pare yon kou, pandan yo pral tiye w. Li ka mouri, men li pa ka ba w lavi etènèl. Jezi ba w lavi etènèl. Anpil moun maten an la, y ap panse avèk rezireksyon de Jezi, tandiske yo menm, yo mouri. Pandan w ap panse avèk rezireksyon Jezi, ou menm, panse avèk rezireksyon l ap rete kote w ye a non. E, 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 Bondye prè wi. Jezi prè pou l restore w. Jezi prè pou l repare w. Li pa gen plan kraze, l ap repare w. Se sa nou di w maten an. Prepare lavi w. Prepare lavi w pou pòt la pa fèmen sou ou. Prepare lavi w pou pa nan kouri pasi pala. Fè rezèv. Fè jèn, fè vèy de nwi. Aprè pandemi sa moun pap gen tan. Anpil moun dwe. Anpil moun pat prepare, yo pat konn se konsa bagay la tap ye. Yo prete wi. Hum. Yo mande. Men aprè, fò peye wi lajan dè, fò peye dèt sa yo wi. Ou pral, ou pral, ou pral gen tan. Hum, ou pral tande anpil pastè pa gen tan. Evanjelis yo. Hum. Evanjelizasyon yo pral diminye papa. Paske e kalite kache anndan sa a pou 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 nan an karantèn pwolonje sa a. On karantèn manch long. E pa on karantèn manch kout non, karantèn manch long. Aprè karantèn sa a, tout moun nèt pral chèche pou yo rekipere kèk e e dèt pou yo peye, pou yo pou yo pou yo rasanble. Ah! Ou pa t konnen jou sa a. Se menm jan an tou, ou pa konnen ni ki jou, ni ki lè Sovè a li menm l ap parèt. Ou wè sa k te rive lè vyèj? E ou menm, ki sa w ye? Èske w se youn nan vyèj yo? Èske w vyèj? Kòman yo ka, kòman yo ka rele w? A ki sa yo ka konpare w? Bondye pa gen menm randevou. Bondye pa fè bagay yo menm jan avè tout moun. Ou pa wè, nan 2 Wa chapitre 5, wè nonm bò pisin nan. Moun ap plonje, pran nat ou leve mache. Ou pa wè gen kèk lè ou planifye pou Bondye. Wout Bondye vle pase avèk ou a, se pa li ou vle ou menm, ou fè panse pa w. Ou pa wè, ou pa sa k te rive Naaman. Enhen. Naaman tèlman santi li wo, y ap fè l gra, ap fè l yon favè. Konprann? Paske sèvant, ti sèvant la, ti piti a, ti bòn nan anndan kay la, se Bondye rantre anndan l pou l ba l yon konsèy pou l libere, kounye a li fè panse pa l, li se gwo chèf. Pou Elize ta al touche li, pale avè l, se chèf. Ale plonje, plan ou gen, plan delivrans ou genyen an, se pa li Bondye, wout ou panse Bondye pral pase avèk ou a, se pa sa. Se sa fè anpil nan anpil nan nou, nou echwe. Anpil nan nou. Non dewoute, non mize nan wout la. Sa k fè m di non mize, e paske Bondye se yon Dye de gras li ye. Petèt li ka, li ka restore ba yo, li ka repare yo. Bondye toujou ap chèche yon fason pou l aranje sa. Pou l ka genyen w. Ou fè plan pa w. Plan ou genyen an, se pa li Bondye genyen. Ou t ap gentan rive deja. Konsa tou, ou t ap gentan, ou pa wè a chak lè ou deside, se pa sa Bondye vle, lè fini ou ou repliye, tout kote bloke. Nan blokis ou ye a, e pa lòm, e pa tonton w, e pa manman w, e pa frè w la, e pa zanmi an, e pa vwazinaj, E pa yo menm, ou akize twòp moun. E pa yo menm. Se ou menm ki bloke tèt ou. Wout ou pase a, se pa li. Nan plan ou genyen an, se pa plan sa a Bondye genyen. E pa la l ap pase avè w. Se yon lòt l ap pase avè w. Annik repliye. Nou gen yon mòd, nou bay Bondye yon fèy papye tou ranpli. Fò w rale kreyon, w aplike lesan de nan fèy papye la pou w efase lè fin ou remèt Bondye papye a, li menm pou l ranpli l pou ou. Prepare w pou festen an. Lè fini, travay, rete la pou w kapab kalifye. Paske w se sèvant ou sèvitè Bondye. Mwen ankouraje w maten an. Ke gras Bondye akonpanye w, benediksyon Bondye kouvri w. Nou ka pale plis, men nou konnen telefòn yo pa gen anpil kapasite. Nou vle mesaj sa pou kapab tande l, pou kapab repare, pou kapab prepare, pou kapab restore. Chèche rekonsilyasyon. Viv byen youn ak lòt. Pa bliye, lè n di Bondye pa gen randevou menm kote, Bondye pa fè bagay yo diferan. Pandan w ap tann pou Bondye, pandan w nan yon moman priyè, Bondye ka ale avè w. Poutan se pandan w nan machin nan, pandan w nan boutik la, pandan w nan market la, pandan w nan douch la. Haa! Sa se randevou a sa w bezwen prepare. Viv chak jou kòm yon dènye jou. Antre nan douch la tou kretyen avèk prezan Bondye. Rantre nan kwizin nan avèk prezan Bondye. Rantre nan makèt la, nan kòlmado a, nan boutik la. Antanke sèvitè, sèvant Bondye. Pa tann lè w fin sòti pandan w ap vann nan. Rete sèvant, rete sèvitè. Pandan w ap peze liv la. Rete sèvitè. M konn wè an Ayiti lontan, lè moun machann pistach yo, yo plen e sa y ap vann nan. Kòman yo di, m pa, m bliye non l. M bliye non l, lontan m pa achte pistach griye. Yo konn mete swif, m pa konn si e grès balèn yo mete ladan l. M konn al achte lwil pou manman m. Anndan mezi y ap vann lwil la, gen yon mas ki anndan l. Lè w achte 2 mezi, se youn edmi l bay. Enhen, lè w ap mezire a, ou dwe mezire antanke sèvitè, antanke sèvant Bondye. Gen moun ki gen anpil konfesyon pou l fè. Elas pou sa k gentan mouri deja yo. Men nou menm ki vivan, ann ramase pye nou. Ou prepare pou festen an se vre, men gon kalifikasyon ou dwe pase. Èske ou kalifye pou festen an? Ke Bondye beni nou, ke gras Bondye akonpanye.